Nou salye tout zanmi k ap koute. Si Bondye pou nou, kiyès ki ka kont nou? Lan Women 8, vèsè 31. E alò, pawòl Bondye di, si Bondye ki fè syèl la ak tè a, si l pou nou, kiyès ki ka kont nou? Kiyès ki pi gwo ke Bondye? Kiyès ki pi bowòm ke Bondye? Ki twòn ki pi wo ke twòn Bondye? Kiyès ki pi gwo chèf ke Bondye? Kiyès ki Senyè, Wa, sèl Mèt? Se Bondye. Èske devan Bondye gen lòt ankò? Li se lèt A. E li menm tou ki Z. Donk, li se kòmansman, se li menm ki lafen. De jenerasyon, de plizyè jenerasyon, se li menm menm ki Bondye. E sa k fè l di, si Bondye pou nou, kiyès ki ka kont nou? Pa gen lòt Bondye ke Bondye. Towo pou towo, se Letènèl ki towo. Bondye pou Bondye, se Letènèl ki Bondye. Si Bondye pou nou, kiyès moun ki ka kont nou? Fyè de Bondye w la. Fè louwanj li, chante pou li, remèsye pou grandè li. Remèsye l pou asistans li toulèjou nan lavi ou. Remèsye Bondye pou atansyon li ba w. Atansyon Bondye nan lavi w se yon pakèt bagay. Èlmi w yo gen dwa pa kontan wè w. Èlmi w yo gen dwa pa vle wè w. Èlmi w yo, lè yo wè w, prezans ou gen dwa toumante yo. Men, si Bondye pou ou, kiyès ki ka kont ou? Ou gen dwa gen anpil èlmi toupatou. Ou gen dwa moun toupatou, tout kote pa vle wè w. Men, chèzami, frè e sè dan le Senyè, pa gen kondanasyon pou moun ki kwè lan Bondye siprèm nan. E li menm ki Bondye reyèl, e li menm ki Bondye zepi a. Lòt yo se bougondje. Lòt yo e tanbou k ap bat fè gwo bri, men pa gen anyen serye. Benedisyon pou moun ki mete konfyans yo nan Bondye pèp Izrayèl la. Benedisyon pou moun ki gen Bondye, Bondye Abraram nan, nan lavi yo. Si Bondye pou nou, on Bondye ki fann lamè wouj de bò, on Bondye ki kraze miray Jeriko ak pisans li, on Bondye ki fè pèp Izrayèl soti vivan, soti nan esklavay pandan 430 an. O, si Bondye pou nou, kiyès ki ka kont nou? Fò n kriye Ebenezè jiskensi Letènèl ap sekouri n. Frè e sè, chèzami dans le Seigneur. Mwen envite nou adore Bondye, remèsye Bondye, lapriyè pou n fè louwanj Bondye, paske Bondye li lan kan nou. Prezans Bondye lan lavi nou se kèlke choz e anpil bagay. Asistans Bondye toulèjou lan lavi nou s on mèvèy, s on bagay e ki gen anpil enpòtans. Asistans Bondye, atansyon Bondye e prezans Bondye e de bagay ki san parèy, ki yo pa gen pri. Fè louwanj Bondye, chante pou li, pale jan l bon pou pèp li, pou moun k ap sèvi l. Pida n janm bliye byenfè de Letènèl. Pida n janm bliye jan l renmen nou. Bat tanbou pou li, frape men. Balanse men nou devan l, fè louranj, danse pou li e toujou pou di l mèsi pou tout sa li akonpli nan lavi nou. Fè louranj Bondye paske li ba nou pye. Adore l paske li ba nou zye. Gen moun ki gen pye k pa ka mache. Gen moun ki gen zye yo pa wè. Beni non Bondye paske nou gen zòrèy nou ka tande. Gen moun ki gen zòrèy yo soud. Beni non Bondye paske ou gen nen ou ka santi, ou ka pran sant e ou ka espire. Gen moun ki gen nen ki pa ka santi sant. Ou menm Bondye li beniw. Beni non Bondye, adore l pou sante l baw. Mande Bondye oh pou l baw plis sante, men remèsye l pou pwoteksyon. Pwoteksyon Bondye lan lavi w s on pakèt bagay chers amis dans le Seigneur. Mwen mande nou pou nou pataje videyo sa, renmen videyo sa, like li e apresye l e fè kòmantè, follow paj si Bondye pou nou kiyès ki ka kont nou e abòne sou YouTube, follow sou Facebook. Mwen mande Senyè a pou l beni w. Senyè ou menm ki fè syèl la ak tè a, ou menm ki Wa de linivè, mande w beni tout moun ki pral gade videyo sa. Beni yo, beni fanmi yo e voye tout sòt kalite benedisyon sou yo. Sa ki malad mande w a touche yo, w a bay yon sewòm, w a bay yon piki, w a bay yon konprime, w a bay yon vaksen. E sa yo ki gen pwoblèm imigasyon, w a rezoud pwoblèm nan. Sa ki p ap travay, tanpri Senyè m mande w a bay yon travay. Sila yo ki sou depòtasyon, w a ede yo Letènèl. Fanm ki pa ka fè pitit, w a ba yo pitit, w a ede yo, w a beni yo. E nou priye w konsa, dan le non de Jezi. Amèn. Frèzesè, Bondye kapab, li konn fè wout kote pa gen wout, li konn fè chemen kote pa gen chemen. Ke Bondye beni nou, ke l gade nou, ke gras Bondye va akonpli gran bagay lan lavi w, lan lavi fanmi w pou toutan, o non de Jezi. Ke Bondye beni nou. Babay tout moun.